Bonjou tout moun. Jodi a se yon plezi ankò yon fwa pou nou kapab vini e pale w de yon sijè ase enpòtan. Jodi a nou vin pale w de Clave Única. Clave Única. Nou vin pale w de Clave Única. Kisa Clave Única ye? Kisa Clave Única ye? Clave Única, nou di ke se yon kòd yo ba ou oubyen se yon modpas ou genyen, se yon contraseña, jan yo di l nan lang yo a. M toujou di l konsa, se paske pou nou kapab abitye avèk lang ke nou toujou souvan ke nou, n ap di, nou toujou jwenn ke n ap itilize chak jou a. Donk, se sa l ye. Sa vle di se yon kòd, se yon contraseña, oubyen se yon clave jan yo rele l la, se sa li ye. Ok, yo ba ou ki gen apeprè 5 ou 6 chif. Ok, donk ou kapab itilize l. Donk, ki kote ou kapab pran clave sa? Ki kote ou kapab pran clave sa? Donk, clave sa, ou kapab pran l nan sikisal sa yo. Ou kapab ale nan Registro Civil la, ou kapab ale nan IPS Chile Atiende. Donk, se 3 enstans sa yo ki kapab ba w Clave Única. Donk, ki enpòtans Clave Única genyen? Se sa k pi enpòtan ke yon moun dwe konnen. Ki enpòtans Clave Única genyen? Ann di ke Clave Única, li la pou ede w fè anpil bagay ke ou pa bezwen deplase lakay ou pou ale nan extranjeria, pou ale nan Registro Civil la, pou ale nan anpil lòt biwo leta isit nan Chili pou al fè sòti yon sètifika. Ok? Donk gen de sètifika ou kapab jwenn yo avèk Clave Única w la. Di moman ke ou fin aktive l, ebyen avèk Clave Única sa, ou pa bezwen sòti tankou an di ke si tankou ou fè yon pitit isi, lè w fèk fè l, ok, ou ale nan Registro Civil, ou fè konnen ke ou fè yon pitit, epi tou ou anrejistre l, yo ba w ak de nesans pou li. Men, yo tou ba w ak de nesans ki pa koulè. Donk ou menm, si w bezwen pran ak de nesans ki koulè pou pitit ou a, ebyen, yon bagay ki parèt orijinal, ebyen, ou ale sou sit Registro Civil la, ebyen, ou ale, ou retire, ou ale ou retire bay ak de nesans timoun ou an sou li. San ke ou pa bezwen al nan Registro Civil la pou sa. Ok, ankò. Ann di ke si ou ta bezwen, ok, sa k pi enpòtan ke tout moun bezwen kounye a, se yon definitif. Kounye a la, li vin pi aksesib pou yon moun regle bay papye w sou entènèt gras avèk Clave Única. Donk, si ou bezwen aplike pou definitif, enben, jis ret lakay ou, ou monte sou entènèt la, ou tape extranjeria, epi tou ale nan tramite bagay sa yo, boum! Epi tou ou fè tramite yo an liy, apre sa, si ou vle, m pa konnen si y ap voye papye yo, w ap pote papye yo kote yo mande w yo, men sa ou tou fè l an liy san ke ou pa t bezwen deplase lakay ou. Epi tou plis sètifika yo nou di w la, ou pa bezwen deplase lakay ou pou al pran yo, ou pa bezwen al anmède moun extranjeria yo pou al fè yo ba w yon sètifika ke ou kapab pran sou entènèt la. Donk, se tout sa nou te pote pou ou. San pa bliye, n ap vin montre w kòman pou aktive Clave Única sa a lè w fin pran l. Paske l ap ba w papye, enben avèk papye sa w ap aktive l lakay ou. Donk, n ap vin montre w kijan pou aktive l. Rete branche e ke like, kòmante paj la, epi subscribe avèk chanèl nou an. Tanpri, pou n kapab ba w plis enfòmasyon toujou. Bye bye, ciao, ret branche pou lòt videyo k ap vini an sou kòman m ka aktive Clave Única sa. Bye bye, ciao, ke Bondye beni w.